Pou byen asimile. Wi. Pou byen savoure, pou byen, ouh. Dis-moi. Ay. Ok. Donk, m renmen moun ke w ye a. E au-delà de tout. Tu vois, mes yeux sont restés fermés, comme tu peux le voir. Vas-y, continue. Donk, m aprann wè nan ou yon limyè ki, kòmsi ki pa, ki ap briye de mil feux. Paske gen moun ase souvan ki twouve yo nan sitiyasyon men ki just yo lese yo koule, yo lese yo kòmsi absòbe pa sitiyasyon an. Men ou menm m gen enpresyon ou itilize chak movèz pas kòm opòtinite pou vin pi briye toujou. M renmen fasèt sa lakay ou. E m t anvi reyèlman jwenn ti moman sa pou m di w ke ou gen anpil moun ki admire w menm si w gen anpil moun ki pa renmen w tou. But pa fokalize w sou moun ki pa renmen w yo paske a la fen de la jounen moun ki pa renmen w yo. Yeah, a la fen de la jounen moun ki pa renmen w yo se petèt de moun ki envieux de ou menm. Alright. Non men, men ann fè ti pati sa. Ok, ok, dakò, vas-y. M gen de kesyon pou ou. Ok, vas-y. De kesyon. Wè, bon, anvan w poze kesyon yo. Ou se sèl moun mwen aksepte reponn kesyon. Paske m pa reponn kesyon nan live mwen. Paske m fè m on ti jan, ou konprann? Yeah, ou mèt pale, wi. Ok, premyè kesyon. Yeah. Si w t ap gen pou w date yon moun, ki de karakteristik ou t ap priyorize pou w aksepte ale nan date avèk moun nan? Waw, gwo kesyon wi. Aktyèlman la? Aktyèlman la. Ki de, lè w di karakteristik, ki de kisa? Karakteristik, pa egzanp, kisa si w jwenn lakay moun sa, ki de bagay ke w jwenn lakay moun sa ki t ap fè w aksepte al nan date avè l? Bon, premyèman, fòk moun sa Fòk moun sa mwen wè nan li son moun ki ka konvèse. Epi dezyèm bagay lan, fòk mwen wè se yon moun ki respektye. Ok. Dezyèm kesyon, ki dènye fwa yon moun te. Paske si w pa ka konvèse, m pap ka, m pap ka al nan date avè w. Paske o kòmansman ete la pawòl, fò ka pale. Sa si m wè w son moun ki pa ka pale, se. M pap janm ka enterese E dezyèmman, al date avè w. Dezyèm nan, E dezyèmman, on peut dire que l'amour rentre dans la femme par ce qu'elle entend. So, ok, dezyèm kesyon. Sa, kesyon sa ka pyeje w. Li ka kisa? Li ka pyeje w. Oh, li ka pyeje m, sa vle di ou vin poze m kesyon pou pyeje m? Non, se pa paske m vle, m vin poze kesyon pou m pyeje w non, men. Mais n'oublie pas, tu as promis d'allumer ta caméra avant de partir, hein? Ok, d'accord. Ok, la deuxième question. Dezyèm kesyon. Wi. Quoi? Tu me regardes là maintenant? Ouais. E m ap gade, m ap gade, m ap gade souri w ki petèt ouvè tout imajinasyon w pou ap eseye di mwen ki kesyon ki pral, ke m pral poze w, ki ka pyeje w la. Paske an etan yon fanm ki satan. Non, menm pa. Pa vrèman? Pa vrèman? Menm, non, pa vrèman. Ki dènye fwa ou te anvi anfrenn règ yo avèk yon moun? Paske, ok, ban m eksplike. Patricia se yon moun ki ki deja set boundaries li, ki mete bar li trè wo, etc. Li defini men kòman, men kòman, men kòman sa dwe ye. Men pa konsekan, on lè w te rive fas a on moun ki te fè w anvi, ki te kritè w yo tonbe, ki te, kòmsi, ki te, tout sa ke w te predefini kòm prensip pou ki respekte moun w te anvi, ki te tout tonbe pou anfrendrèg yo. Je ne me rappelle même pas. Paske jeneralman, lè ke mwen anvi yon bagay, m pa menm panse avèk règ ke petèt w ap pale yo la menm. Je vais droit au but et je fonce. Les yeux bandés? Les yeux bandés. Je laisse mon cœur me guider, je laisse mon intuition me guider. Et en rapport avec ta dernière expérience, est-ce qu'on peut dire que ton cœur t'avait trompé ou ton intuition t'avait carrément trompé? Je peux dire les deux. Je peux dire les deux, mais plus mon cœur. Parce que mon intuition, des fois, mon intuition me parle, mais j'écoute pas. Et c'est ça le problème. Mon intuition m'avait parlé dès le début, mais j'avais pas écouté. J'ai laissé mon cœur, j'ai préféré laisser mon cœur, j'avais préféré laisser mon cœur me guider. Est-ce que ça veut dire tout simplement que par rapport au fait que tu avais priorisé ce que t'avait dicté ton cœur, désormais tu vas prioriser ton intuition à la place de ton cœur? Je pense. Ça m'a servi de leçon, je pense. Parce que je devrais, dès le début, écouter mon intuition. E m panse se pi gwo erè m fè nan eksperyans sa m sot fè a. Paske mon intuition m'avait dit non. Mais j'avais suivi mon cœur, tout simplement. Ok. Avan m fè tantativ e ouvè kamera, ou konn ki grenn bagay m t ap swete reyalize avèk ou? Ou vle m di w? Ouais, vas-y. M t ap swete twouve m nan yon menm, nan yon sware avè w epi pou m, pou w te akòde m yon dans. Tu sais danser? Je me débrouille pas mal. Ok, et sur quel rythme tu aimerais danser avec moi? Konpa, ayisyen m ye mezanmi. Ap le fè Sa ka rive, sa ka rive slow. M ka menm chwazi mizik la kounya. Ok, vas-y, ki mizik? Yon moun ki di bolero. Ayisyen terib, bolero. Bon, pandan w di bolero a, bolero a son, yeah, vas-y, ok. M t ap swete danse avèk ou sou yon mizik. Youn nan dènyè mizik Kenny Haiti yo. E m panse m t ap pran Tò Mwen. M poko tande l. Kenny Haiti. Ya, son trè bèl mizik. M konnen m pa branche. Son mizik, ok, son mizik ki sitou atire atansyon moun yo sou le fè ke dèfwa yo nan yon relasyon men yo pa rekonèt lè yo antò. Ou di mwens lè yo merde. Ok. Donk, yeah, m t ap swete. Men kòman melodi a ye? Son bagay, son melodi ki dous oubyen se pawòl yo ki atire w plis? Majorite mizik ki nan dènye pwojè Kenny an, se vrèman yon vibe anraje. E de tout fason, m pwofite envite w al konsome mizik la. Kòman l rele w di? Se yon kolaborasyon de Kenny avèk Fatima ki rele Tò Mwen. Tò Mwen, ok. Yeah. Bon, lese m make li pou m pa bliye. Paske jan w ap voye m al tande l la, fò m tande l vrèman. Tò Mwen, se sa? Yeah, Tò Mwen. Maintenant, à mon tour, je peux te poser une question? Vas-y. Qu'est-ce qui t'a poussé à m'appeler sur ce direct? Déjà, t'es quelqu'un que j'ai appris à admirer de loin. Et je vais pas dire que j'ai suivi ton parcours, mais et il y a beaucoup de gens qui font fureur sur Internet. Mais peu d'entre eux sont capables de faire ce que tu es en train de faire là, à savoir tenir une conversation à une pareille dimension. Donc, moi-même, je le répète assez souvent, je suis un sapiophile, c'est-à-dire je suis intéressé par le côté intellectuel de la femme. So, mwen renmen moun ki super bien éduqué, mwen renmen moun ki gen bon konvèsasyon, e mwen renmen moun tou ki pase au travers de sa tout moun ka panse. So, yeah, sa se rezon prensipal ki te motive m rele w. Et deuxième question, tu me suis depuis longtemps? Oui. Pas particulièrement sur TikTok. Ok. Et troisième et dernière question. Si yo t ap mande w pou dekri ki jan w wè m, kisa w t ap di? Ok. Ki jan m wè w? M ap sensè avèk opinyon sa ke m pral bay la. Sa se pa rapò a analiz pa m. E m wè tankou se yon moun ki gen yon gran kè, ki priyorize valè moral, byen evidaman, nan yon sèten nivo, men an menm tou ki pa demake l de tandans. Sètadi se yon moun ki kapab itilize de sitiyasyon pou, m ta ka di pou refè aparisyon l sou pwojektè yo. Dan le sans ke ou pa totalman renmen rete dan lonb, konsa tou pa totalman rete avèk pwojektè a sou ou tou. Se konsa m wè w. Se ke ou pa vle rete dan lonb pou pa egziste ankò, men tou arive a yon sèten moman ou yon ti jan step back. Donk se konsa m wè w. Wi e non. Bon, kòm se analiz pa w, m pa ka opine. Poukisa moun ap mande kamera konsa? Donk, al sou paj mwen epi n ap wè kiyès, n ap wè vizaj la. Moun ap mande kamera wi. Bon, paske ce que tu dis est intéressant. E mwen menm tou anvan w ale fò w ban m kamera kanmenm wi la. Pa gen pwoblèm, bon, c'était promis. M ap fè sa. Anvan w ouvè kamera, m ka poze yon lòt kesyon? Aswè a se pou ou ka poze m yon kantite kesyon ou vle. Ki laj ou? E m p ap bay laj la egzakteman, men m ap ba w yon apwoksimasyon. Sa p ap deranje w? Poukisa? Avan, poukisa w vle bay apwoksimasyon? Paske, bon, m pa vrèman renmen di laj mwen. M pa mande w dat de nesans ou, m jis mande w laj ou. Non, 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 non. Ok, ban m di w poukisa, ase rapidman. Moun ki pwòch mwen, ki konnen m, eksetera, yo menm konn arive twonpe yo paske eksperyans mwen avèk matirite m pa fè laj mwen ditou. So, sa vin fè ke m kite sa kòm yon... M konprann kounye a. Yeah, mais je suis dans mes trentaines. Tu es sûr? Certain. Avèk yon kantite eksperyans long comme le bras. Bon, m ka santi sa. M ka siprann ou? Pardon? Èske m ka siprann ou? Ou vle sa? Dan, avèk, dan mond à mes débuts de trentaine, je suis déjà, en fait, je suis un homme marié et divorcé. Donc, tu as des enfants aussi? Oui. Combien d'enfants? Deux. Ah! Wow. Deux pour deux mamans ou deux pour une maman? Suis-je obligé de répondre à cette question? Non, tu n'es pas obligé. Alors, donc, je préfère ne pas répondre à cette question. Mais j'ai la réponse. Quelle est la réponse? Deux pour deux mamans différentes. Et si tu te trompais? Non, je ne me trompe pas. Tu veux parler? Le fait de ne pas envie, le fait de ne pas envie de répondre, ça dit tout. Non, mais parfois on a juste envie de piquer la curiosité de la personne en face. Donc, actuellement, tu es divorcé ou tu es en couple actuellement? Oh, actuellement, je suis divorcé et actuellement, je suis en couple. Wow. Ok. Un peu déçu. Pourquoi? Parce que bon, je ne m'y attendais pas à cette réponse de ta part. Oh. Mieux vaut être sincère, non? Oui, mais non, je n'en disconviens pas. Sauf que je suis sincère, je t'ai dit la vérité. Je ne m'y attendais pas. Ben, autant que tu as décidé de me dire la vérité, donc, et je devais également te dire la vérité, non? Oui, oui, non, mais je ne parle pas de la vérité ou de la sincérité, c'est pas ça. Je te dis tout simplement que je ne m'y attendais pas à cette réponse, ça m'a un peu déçue. Tu aurais préféré à ce que tu sois... Voilà, j'aurais préféré à ce que tu sois célibataire. Non, malheureusement. Une autre question? Tu vis avec elle ou non? Non. Ok. On vit séparément. Tu ne penses pas qu'elle écoute, qu'elle regarde? Ben, elle peut me regarder, elle peut m'écouter. Ça n'aurait pas été un problème parce que là, maintenant, j'essaie de rester sur une ligne droite. Et je ne me mens pas à moi-même. Pourquoi? C'est parce que on peut beau choisir d'être avec quelqu'un qu'on aime et qu'on décide de passer le restant de notre vie, mais ça n'empêche pas qu'on peut continuer à apprécier ou aimer d'autres personnes. Donc, c'est se mentir à soi-même de dire qu'on n'aime qu'une seule personne ou qu'on peut aimer qu'une seule personne. So. Cela sous-entend quoi exactement? Non, je ne veux pas... En fait, je veux dire que choisir d'être avec quelqu'un ne sous-entend pas tout simplement être capable d'aimer uniquement cette personne. So, nou gen dwa avè w, men m renmen yon lòt moun ke m pa chwazi avè l paske m renmen w e ke m vle rete fidèl avè w. Sa rive w deja? Wi. Sa poko rive w? Non. Oh, sa poko rive w pou w avèk yon moun men w renmen yon lòt moun? Non. Moi, je crois que c'est quasiment impossible de trouver en une seule personne tout ce qu'on aurait souhaité trouver dans un être avec qui on veut partager notre vie. M pral di w. Sa fè m renmen sinema tankou Tenk Non, men se de bagay diferan w di la. Non, m ap di renmen, bien sûr. Lè m di renmen, sa vle di ke m gen admirasyon. M renmen yon moun ki pa pou mwen, ke m pa avè l, e petèt m wè de kalite nan li ke m t ap swete genyen, m t ap swete retwouve nan moun ke m avè l la. Mentnan, si m pa jwenn yo lakay moun ke m avè l la, je me contente de ce que j'ai. Se sa k fè m renmen sinema tankou Think Like a Man, ki di, ki fè, m ta ka di ki pale de la règle des 80-20%. Donk, le fè ke nan yon moun ou p ap janm jwenn 100% sa w ap chèche, à partir du moment ke ou jwenn 70, 80% sa w ap chèche yo, so ou fè 20% pase pami detay. Mentnan, nan 20% sa a, gen dwa se li m twouve lakay ou, Patricia, Men m jwenn 80 nan lòt moun, nan moun pa m lan. Donk, m ap kontinye admire de lwen 20% ke m twouve lakay ou a. Si sa poko janm rive w ke w nan relasyon avèk yon moun epi w rankontre yon lòt moun, w di kyèt. Si patenè mwen an te tèl fason, si l te tankou moun sa, sa ta fè m plis plezi toujou. No. Ok. Sa se peut. Men nou klè ke lè w avèk yon moun, se pa paske li, se pa paske w jwenn 100% sa w ap chèche lakay li. Non. Evidaman. Ou p ap jwenn 100% sa w ap chache an. Ou p ap janm, sa p ap janm rive. Men se pa pou yon rezon si ou jwenn yon bagay kòmsi ki pa lakay patenè w lan lòt moun ki pral fè ke ou panse, ah, si se te moun sa, l t ap pi bon. J'ai bien dit, on admire de loin. On admire de loin, ok. Yeah. Par exemple, je peux bien aimer l'intelligence de Patricia, bien que moun pa m lan p ap janm pa entelijan, paske, bon, a plus forte raison. Men pa egzanp, si m ta twouve m nan yon sitiyasyon kote m avèk yon moun ki mwen entelijan oubyen ki pa entelijan, men pou yon rezon X ou Y m avè l, m ka toujou kontinye admire entelijans Patricia de loin. Gon moun ki di kòman Patricia fè pa konn misye. La photo. Oh non, m pa kwè w ap konnen. Je viens du Cap, en fait, je viens du Cap. Et tu es présentateur, tu es présentateur de radio, non? De télé. Ebyen, se sa yon moun ap di mwen. Li di m kòman m fè m nan medya m pa konn non. Bon. M poko gen non. C'est ce que la personne, c'est ce que la personne a dit. M poko gen non. Li di kòman m fè pa konnen ou. Bon. Ou konn vin Okap? Pardon? Ou konn vin Okap? Non, m poko al Okap. Oh. Ah, ma chère, pa fè sa. Ou pa janm manifeste dezi pou vini? Mais bien sûr, bien sûr. Men lè m t Ayiti, m pa t gen chans ale. Bien sûr. Antouka, W ap mennen m? Mete sa nan check mark ou pami bagay ke w ap mennen m? Oh, ba, W ap mennen m? Avèk plezi, se la m ap viv. Oh, ah, se Okap Ayisyen w ye? Yeah. M ap fè tèt mwen yon plezi pou m ta fè yon city tour avè w epi mennen w tout kote w ta sipoze konnen Okap. Ah. M desi yon dezyèm fwa. Oh, wow! Poukisa? M te panse w bò isi, m te panse w te pi pre m. Ah! W ap kimile desepsyon sou desepsyon wi la. M pa konprann anyen. Wè, genlè fò m al pran yon beny. Sa k pase? A yon desepsyon sou desepsyon, kout ba sou kout ba. E sa m wè la, m pa konnen. Non men, kòman dire? Il faut bien que chak moun ap viv yon kote nan mond lan. Oh, men, m pa di anyen. Non men si w desi. Se kòmsi vivre là-bas était inconcevable. Quand tu es déçu, c'est quand tu ne t'attendais pas à quelque chose, ou bien c'est ça. Ou konprann? Je comprends. Ok. Mais maintenant, allume ta caméra donc. Ok. Men, ok, pandan m ap eseye limen kamera m, èske ou ka al fè Uber nan paj mwen an? Non, m pa kapab pandan m sou live la. I can't. Ah, ok. Ouais, bon, m abone avè w. Ok, mèsi. Talè, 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 talè. Oh, m te gentan abone avè w sanble. M pa konnen. Wè, se sa m wè la. M wè m te gentan abone avè w. Ou rele nan live mwen deja oubyen kisa? Paske jeneralman m pa abone a moun konsa. Non, m pa raple mwen. Non? M pa rele nan live mwen. M pa raple m sa tou. M pa raple m sa tou. Men m pa konn kijan m fè gentan abone avè w. Ah, ou sûr? Bizarre. M pa abone a moun konsa. Bizarre. Non men se vrè. M ap jis mete yon mayo kounya, paske m pa ka. Kòman? Men, non, men m di w se vrè, m pa abone a moun konsa, men, écoute, si tu es au Cap-Haïtien, et ta conjointe, elle est où? Ta conjointe? Kounye a, ou bezwen m bay adrès ti pitit la? Pa adrès, m pa mande w adrès. Èske l o Kap Ayisyen? Se yon kesyon senp. Èske li o Kap tou oubyen èske l yon lòt peyi? Gon moun ki di ta konjwent, gon moun ki ekri ta konjwent kòmsi m mal di. Kòmsi moun sòt gen foli korije moun lespri. Moun nan ekri ta konjwent kòmsi l al nan tèt pa l m mal di. Lè w di ta konjwent lan ou ri dèyè l la, sa sa vle di? M ta renmen konn sa sa vle di. Lè w di ta konjwent ou griyen dan w lan. Kòmsi la, Non, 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 non. Ayisyen. Petèt ke Non, petèt ke moun nan ka anvi di madanm. Men lòt la di konsa, men lòt la di ton konjwen fanm sòt. Ton konjwen pou m te di. Mezanmi tande koze. Moun sa yo, ki klas yo rive? Lòt la di m fanm sòt. Li mete ton konjwen pou m di wi, epi li di m fanm sòt ankò. Non men fò w dakò e reyalize ke gen de moun ki jisteman sou entènèt la pou chèche destabilize. Se nan sa yo pran plezi yo. Yo pran plezi nan di bagay pou ki destabilize w. Mentnan se a ou menm pou konnen èske w ap viv lòt la. Li korije djòl mwen, li di m konsa, fanm sòt, ton konjwen pou m di. M dakò. Oui, dis-moi. Non mais on ne peut pas, on ne peut pas tout déballer dans un live. Et je trouve que c'est pas vraiment intéressant de tout dire dans un live où il y a plus de 2300 personnes. Donc, ouais. Il y a 2000, il y a deux, actuellement, il y a 2200 personnes qui nous écoutent et qui nous regardent. Voilà. Je ne suis pas C'est quoi ton nom? C'est quoi ton nom déjà, Andy? Andy Pierre. Donc, Andy Pierre, le P c'est pour le Pierre. Donc, ouais, c'est un nom assez simple. Tout comme celui qui le porte. Je veux te faire une confidence. Allez-y. Yon fi ki gen yon nan zòrèy li anvan l dòmi le swa, fi sa ap toujou byen dòmi. Sof si nou fache. Menm lè nou fache. Ah bon? Yeah. Sa fè plezi a antann. Epi poukisa w bezwen mete fache ladan li paske. On n'est pas parfait, non? Oui, je sais, men poukisa se negativite ou wè avan? Non, m di sof si nou fache. Non, men ou ka ranje sa. Nou pa oblije dòmi fache. Nou pa oblije dòmi fache. Ou dakò? Ah, parfois on n'est pas là pour rendre les choses faciles. Ouais, tu as raison. Parce que quand on frôle la barre de la facilité, eh bien, ça va, en fait, ça se peut que l'on commence par perdre goût. Et il faut. Il y a quelqu'un qui t'a demandé si tu connais Shirley. Donc, c'est le nom de ta conjointe? Mwen di l ankò. Shirley. Sherline. Shirley, yeah. Tu ne connais pas une, tu ne connais pas une Sherline? Shirley? Bien sûr, je connais. Oh, mais tout le monde te demande la caméra maintenant, Andy. Vas-y. Bien. Men m pa mete l pou tout le monde, bien évidemment. On s'entend. Poukisa w ap mete l? M ap mete l pou ou. Non, men ou pa ka mete l pou mwen sèlman, je ne te parle pas en privé, tu n'es pas, ou pa Non, mais écoute, tout à l'heure, je suis dans ton live. Non, mais c'est public, mon live est public, justement, il y a des gens qui nous regardent, so, si w ap met kamera, tu, Èske w panse, èske w panse? Tu as, non, mais si tu allumes ta caméra, ce sera pour moi, oui, ce sera pour moi, c'est mon live. Je suis d'accord, mais ce sera aussi pour les gens qui nous regardent. La personne a dit Sherley Jean-Pierre. Non, je connais pas ce nom. Ok, d'accord. Non, je connais pas Sherley Jean-Pierre. Je connais. Donc, tu es nu? Tu t'apprêtais à dormir? C'est quoi? Non, je viens de mettre un maillot, de m'enfiler un maillot. Donc, Non, avant d'appeler, tu t'apprêtais à dormir? Oui, oui. Je m'apprêtais à dormir, donc. Donc, c'était... Ok. Tu dors nu, généralement? Non, torse nu. Non, mais tu ne dors pas nu. Non. Ok, ok, ok. Alors, on va compter jusqu'à combien? Jusqu'à 3? Oh, pourquoi compter? Non, mais parce qu'il y a beaucoup de personnes qui Alors, ou pa vle, oubyen ou pa vle m déçu yon twazyèm fwa. Déçu pou kisa? M pa konnen, paske gen de bagay, sa fè de bagay ou di m la ki fè m déçu. Non, men déçu. Je suis qui je suis. Et fier de l'être. Dakò. Donk, Ban m poze yon dènye kesyon anvan w met kamera. Ok. Quel est ton signe astrologique? Je suis celui qui domine les animaux. Donk, lion. Yeah. Ok. Ok, vas-y. Maintenant, allume la caméra. En tout cas. Qu'est-ce qu'il y a? Il y a rien. Ok. Quoi? Déçu à nouveau? Oui, un peu. Dis-moi. Tu fais pas ton âge. Je fais plus vieux ou plus jeune? Plus jeune. Ah non, là tu rigoles. Non, c'est vrai, plus jeune. Tu m'as dit que tu es dans les trentaines, mais tu as l'air... Mon fils a 13 ans présentement. Donc, Oh! je ne peux pas faire plus vieux, plus jeune que ça. Non, mais c'est vrai. T'es sûr? Tu m'as dit que tu es dans les trentaines, non? Oui. Non. Et j'ai pas menti. Non, j'ai pas dit que tu as menti, mais tu as l'air 25, 26 ans. Waouh! Ah ouais, tu vois, là, j'ai vraiment fier de moi parce que, en tant qu'un vieux, je fais plus jeune. Ouais. Mais non. Je te dis vrai. Tu étais dans quel établissement scolaire? Tu as vécu au Cap-Haïtien? Oui. Ah, ok, ok. De la maternelle à l'université. Ok, c'est bien. J'ai fait deux écoles. J'ai fait l'école nationale Anténor Firmin pour mon primaire et le super collège Notre-Dame. En fait, non, pas tout, collège Martin Luther King, désolé. Ok. C'est collège Martin Luther King, luthérien authentique de la septième à la terminale. Ok. C'est bien. Ouais. Les Capois sont bien instruits, hein. Ouais. Assez. Je connais quelques-uns. Ouais, ils sont bien instruits, bien formés. Bien formés. Et tous mes anciens du collège Martin Luther King également, et particulièrement le secrétaire d'État actuellement à la communication. C'est un ami, frère. Donc, je profite de ton audience pour le saluer. Ok. Et saluer tous les autres anciens du CMLK. C'est bien. Mais tu sais, ça m'a fait plaisir de te parler, Andy. Le plaisir était pour moi. Ça m'a fait plaisir de faire ta connaissance. On te le répète assez souvent, mais je veux profiter de cet instant pour te dire, Patricia, que tu rayonnes de mille feux. Merci. Et crois-moi, c'est pas facile de te résister. Ah oui? Résister? Ouais. C'est fort. Et je choisis bien mes mots. Oui, ça peut se voir. Tu fais attention avec tes mots. Bien sûr. Mais qu'est-ce qui te fait dire ça? Ah, l'énergie que tu dégages. En fait, je te regarde, ton regard, ton sourire. Tu as un regard perçant et un sourire qui déchire. Je me dis que un tout petit peu ou un truc à peu près dans ton périmètre, dans ton environnement immédiat, ben, ce serait pas chose facile. Et c'est peut-être pour cette raison que j'aurais préféré t'inviter à danser. Au moins, j'aurais la possibilité de sentir ton odeur. Et puis bon, te serrer également dans mes bras, non? Si je te dis que je vais acheter un billet pour rentrer en Haïti, pour rentrer au Cap-Haïtien. Je te dirais ne le fais pas. Ok. Tu ne veux pas savoir pourquoi? Non, je savais que ce serait ça la réponse. Je m'y attendais à cette réponse. Je m'y attendais à cette réponse. Mais tu ne sais pas pourquoi, non? Non, parce que tu es un type intelligent. Ouais, je sais pourquoi. Ah, non. Je te dirais qu'il ne faut jamais tenter le diable. Parce qu'il finirait, bah, il finirait par te manger quand même. Non, j'ai pas peur du diable. Mais je peux te dire quand même qu'il ne faut pas le tenter. Non, j'ai pas peur du diable. Comment? Tu es pas si méchant que ça. Le diable? Alors, le diable qui est en toi n'est pas si méchant que ça. Tu crois? Ok. Alors, je vais laisser encore ton intuition te tromper. Qu'est-ce qu'il y a? Rien. Je sens qu'il y a un truc dans ton fond intérieur qui a envie d'être extériorisé. Vas-y. Crache le morceau. Tu viens de dire quelque chose. On ne dit pas tout dans un live, dans un direct. Ok. Alors? Ouais. Alors quoi? Alors rien. Ok, on va laisser les non-dits pour les gens intelligents. Donc ça veut dire ce que, en fait, ça veut dire ce que, en fait, ça veut dire ce que ça veut dire. Bon. Tu as bien dit, on ne dit pas tout dans un live. Ouais. Mais c'est toi qui l'as répété avant. Tu viens de répéter ça. Non, mais là, présentement, je suis en train de décortiquer ce que tu as dit. On ne dit pas.